Hello guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye? Bonswa, bonswa, bonswa avèk ou menm ki tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa ki se chanèl Jessica. Ou menm ki wè chanèl sa pou la premyè fwa, kote si w poko abòne n ap mande w fè sa pou nou. Si w poko abòne fè sa pou nou paske se yon chanèl m panse ki pote anpil konsèy pou ou sou lasante, sou lanmou, fason pou viv. Ou menm tou ki deja abòne avèk chanèl sa nou mande w al like tout videyo nou yo epi gade yo, pataje yo nan gwoup. Jodi a nou vini avèk yon sijè. Paske nan chanèl sa ou jwenn tout bagay, nou pale de tou e de ryen. Ok, m ap di ou menm pou la premyè fwa, byenvini, byenvini, byenvini. Kote nou vin avèk yon sijè jodi a, nou vin pale de dènye tan sa la, pwoblèm peyi Dayiti ap travèse a, nou pa twò konprann li, paske nou pa konnen sou ki ang pou nou kanpe. Plizyè fwa w ap gade, tout sa ki genyen pou soti nan peyi Dayiti, se pwoblèm. Tout nouvèl se pwoblèm. Nou gen lontan nou pa wè yon bon nouvèl pou peyi Dayiti? Oubyen èske se akoz de fenomèn ki genyen kounye a la, se yon bagay ensekirite, ou deyò ou pa ka vin lakay ou, tout nouvèl w ap jwenn ki vini nan peyi, ki vini sou peyi w, se moun k ap mouri, se moun y ap kidnape, se prezidan an k ap voye tire moun, se madan prezidan an k ap voye tire moun, se yon pakèt move nouvèl, grangou, mizè, kòmsi bagay la vin tèlman difisil, bagay la vin tèlman difisil, ou pa konnen sou ki pye pou w kanpe nan peyi Dayiti. Mezanmi, ou menm ki se otorite peyi Dayiti, pran konsyans, pran konsyans paske bagay yo pa ka ale konsa. Ou menm ki deyò nou anvi antre lakay nou, paske lè w tande pou Pak, pou Jiyè, ou toujou anvi vin pase vakans lakay ou. Pou konnya la vire tounen w tande son sèl bagay se moun k ap fè videyo lage sou rezo sosyo yo avèk gwo galil nan men yo, moun k ap tchwe moun pou granmesi chak jou, se sa ou ap gade. Ou pa janm wè yon bon konkou ki te fèt lekòl, tèl timoun chanpyon. Ou pa janm gade yon lòt bagay. Nou de pozitif ki fèt nan peyi Dayiti, tout sa w ap gade se move bagay, tout sa w ap tande se move nouvèl ki genyen pou vini nan peyi Dayiti, tiye moun pou granmesi, vire tounen w tande moun nan te la jodi a, li mouri san w pa konnen pou kisa, pou pa kisa. Ok, jodi a nou vin avèk yon sijè k ap fè aktyalite, mwen wè se yon kesyon de Anèl mouri, Anèl mouri. Anpil moun gen dwa kontan, anpil moun gen dwa fache. Pa egzanp, de vivan li, fason li te konn ap viv, fason li te konn ap reyaji ansanm avèk moun, ou menm ki te ka renmen l, ou menm ki te ka rayi l tou. Men, imajine nou dènye nouvèl ki genyen, Anèl al devan jij, selon sa ki di, Anèl akize anpil gran nan otorite, paske Anèl te gen kontak ni opozisyon, Anèl te gen kontak ni gouvèneman. Pa egzanp, kounye a la, soti l soti kote jij, bagay la poko rive byen lwen, ou tande prizon ka kraze, Anèl soti. Ou tande Anèl soti, prizon kraze. Kisa sa vle di mezanmi? Nou menm tou ki se opinyon k ap fè gran emisyon politik, nou menm k ap fè gran deba nan politik, kisa sa vle di mezanmi? Hein? Kisa sa vle di? Imajine w vire tounen depi yo bezwen mete yon prizonye deyò tande yo di prizon kraze. Bon, nou pran yon moun nou arete nou mete l nan prizon. Ok? Nou mete li nan prizon pou sa li fè k pa mal. Epi nou mete l nan yon prizon ki pa gen sekirite. Nou mete l yon kote li ka kraze a nenpòt lè l vle. Oubyen èske se pa yon demach nou fè pou nou konnen jan l akize si l mouri, li p ap ka al pale, li p ap ka akize ou menm ki fè tout sa ki pa bon yo, li p ap ka akize nou, nou kreye yon mwayen nou tiye l? Hein? Èske se pa sa jodi a ki rezon ki koz ki fè Anèl sove nan prizon an? Antoulèka, ou menm, Bondye gen pou jije w demen si Dye ve kanmenm, nan tout sa w ap fè ki pa bon. An nou sispann. Li lè li tan ou menm ki se jounalis peyi Dayiti. Sispann travay pou pòch ou, an nou travay pou peyi pito. An nou gade kòman bagay yo ye dènye tan sa la. Èske apre 20 an, apre 30 an, lè istwa ap ekri, se sa, ki se sa, jan w ye a yo pral prezante w? Mezanmi, ou menm k ap gade videyo sa, mwen mande w pou pran konsyans. Mwen mande w pou pran konsyans, mwen konnen mwen pa yon gran jounalis, yon moun ki ap travay pou gouvèneman, men mwen renmen peyi m. Mwen swete ou menm tou renmen peyi w. Gade sa k ap pase nan peyi w. Pou mande chanje. Mwen mande plis lè n ap fè manifestasyon, an nou fè yon manifestasyon nan sans pozitif. An nou fè yon manifestasyon kote ke n ap fè yon revolisyon. Revolisyon n ap fè a se yon revolisyon kote nou pral mete tèt nou ansanm. Nou pa pral mete tèt nou ansanm pou yo bay moun 1000 goud. Nou pa pral mete tèt nou ansanm pou yon pòs, pou yon moun ki bezwen yon pòs politik. Nou pral mete tèt nou ansanm pou nou devlope peyi nou. Nou pral mete tèt nou ansanm pou nou ede peyi nou grandi, pou nou ede peyi nou avanse. Menm jan kounye a tout ti peyi ki te konn resevwa Ayisyen, kounye a la yo mande fò w gen viza. Yon lè tou lè y ap vin lakay nou, y a konnen yo gon peyi y ap antre, fò yo konfòme yo. Ok, ou menm tou k ap gade, mwen menm mwen ta mande yon revolisyon pou nou fè, revolisyon ekonomik, sosyal, pou nou avanse ansanm avèk peyi sa. Kote ou menm ki nan katye popilè, ou n ap mande w sispann, sispann al travay pou patri pòch, sispann bay vòt ou a pou 1000 goud. An nou sonje gen moun ki fè 10 an, ki fè 20 an sou pouvwa, lè yo vin abòde nou, yo ba nou 1000 goud. Pou nou al ba yo grenn vòt la, pou nou bay presyon pou yo. Gen ladan yo ki fè 10 an, 15 an ki nan pouvwa, yo pa itil nou anyen. Men si gen moun ki te sousye de peyi, ki te renmen peyi, yo konn sa yo t ap fè pou nou, yo t ap kreye lekòl pwofesyonèl, yo t ap kreye inivèsitè pou nou. Lè w fini, yo t ap ka ba w aksè ansanm avèk bous pou w al etidye, pou vin remèt sa w te aprann nan. Men se pa sa yo vin fè. Dèske pouvwa yo pran, se pou 1000 goud yo pran, se pou 1000 goud ou t al vote l. Mezanmi, an nou prepare pou nouvo eleksyon sa. Jodi a, ou menm ki se granmoun, gen desizyon, ki se jèn moun, gen desizyon ki vin pran apre 20 an pitit ou ap vin grandi, l ap vin enfekte lavi pitit ou. Ok? Jodi a, si nan tan lontan, yo, fanmi nou te konn kanpe kont fason otorite sa yo ap aji, jodi a pitit gason yo a pa t ap Anèl. Jodi a pitit gason yo genyen an pa t ap Izo. Pitit gason yo genyen an pa t ap yon lòt. Izo te ka yon enjenyè, li te ka yon avoka, li te ka yon òm politik demen. Jodi a se pa itilize yo te ka itilize l pou yo fè tout moun nan lari antanke bandi. Avan l te bandi, li te yon elèv lekòl. Avan li te yon timoun ki te trè janti. Men ou menm ou vin abòde l. Ok, ou vin abòde li, jodi a w ap mete l kòm bandi, men ou bliye si se ou menm ki bandi. Gen anpil moun ki gen dwa te rekonèt Anèl, ki te rekonèt anpil lòt moun ki te bon moun, ki te konn travay. Men ou menm òm politik jodi a ou ofri l lanmò. Mwen menm mwen pa di m pral kontan poutèt yon malè ki rive paske li se yon Ayisyen, li se yon sitwayen. Si l te yon medsen, mwen gen dwa te malad, donk fanmi m te malad, li t ap la pou l te swanye l. Si l te yon enjenyè, yon fanmi mwen, mwen menm, yon lòt moun antouraj mwen te ka bezwen fè yon kay, nou rele l vin fè l. Men jodi a, ou gache avni l. Kontantman pou ou, se ke ou ap montre l nan televizyon, ou ap montre l antanke yon bandi, men sa ki te ka fè fyète w. Ou menm tou fanmi ou konsène. Si l mouri jodi a, pa kriye paske ou konsène. Pitit gason sa ou pase anpil mizè pou li, ou te konn ap mande, ou te konn ap pran desepsyon pou li, ki gen dwa te ka grandi demen. Se paske ou te ba l yon oryantasyon ki pa t bon, ki fè jodi a se nan san yo y ap benyen. Mwen ta mande ou menm si w se yon bandi ki ap montre zam, ki wè moun ap apwoche w ansanm avèk gwo kòb, demen si Dye vle w ap yon Anèl kanmenm, paske bandi pa dire. Yo menm y ap ofri w pou yo tiye w demen. Men lè sa n ap mande w mete tèt ou an plas. Ok, mete tèt ou sou de zepòl ou, etidye. Lajan fasil pou fèt, men sa depan nan ki kondisyon. Ok, lè moun nan vin ofri w lajan fasil, moun nan vin ba w kòb fasil, pou al detwi lavi yon lòt moun pou li, li poko fè l nan 6 mwa, Li poko fè l nan 1 an, li poko fè l nan 2 zan, paske gen yon pakèt bagay li pa pral vle moun konnen. Gen de bagay li pap vle moun konnen si l te patisipe ladan yo. Gen de bagay li pap vle moun konnen si se li menm. Paske lè lajistis arete w, ou pral depale, w ap di l se li menm ki te voye w fè zak la. Men li l pa ta renmen opinyon piblik konnen se li ki te fè l. L ap voye tchwe w, ou menm w ap mouri pou 2 grenn je w. M ap mande ou menm ki se yon bandi, chanje fizi w zepòl. Pa al remèt oken zam bay polisye, paske la polisye yo tou, se menm yo menm nan yo fè. Gade ki mizè y ap fè pèp la pase. Ale nan loni, ale yon lòt kote, remèt zam yo. Ou menm ki se timoun yo poko konnen w antanke chimè, reprann lekòl. Chèche moun k ap fè zèv sosyal yo. Pale ansanm avè yo pou yo mande, paske m wè sa fèt anpil, pou ede w kontinye lekòl. Ou mèt te gen timoun, mande pou yo ka ba w mwayen, ok, pou w ka bay, al fè komès. Kòmanse piti, fè biznis, olye nou vini nou pran lajan fasil. Nou gen lanmò moun sou konsyans nou. Aranje nou moun yo, aranje nou pou sa pa repete ankò. Mwen ta swete ke se yon dènye lanmò nou wè. Avèk moun ki bandi, mwen swete w pran konsyans. Ok, mwen menm mwen pa santi sa se yon viktwa paske mwen anpil moun ap fè videyo pou kontante, mwen pa wè se yon viktwa, mwen plis wè se yon defèt li ye. Paske moun ki mouri an se pa yon dominiken, moun ki mouri an se pa yon lòt nasyon, moun ki mouri an se yon ayisyen parèy ou, moun ki mouri an se yon jèn parèy ou ki gen movèz frekantasyon, move oryantasyon. Lè w timoun, modèl se te lè y ap pale w de literati, y ap pale w de yon seri de gran peyi Dayiti a, peyi Dayiti te genyen. Lè w rive, ou soti, ou antre Kanada, ou ka, ou fini Ayiti, ou ka al ansenye san pwoblèm. Jodi a, menm klas setyèm A, menm jaden danfan, lè w soti Ayiti a yon diplòm nan men w, yo p ap voye w al fè. Paske modèl nou se Tony Mix. Modèl, lontan modèl nou se te, modèl nou se te yon seri de gran ki te konn ekri, jodi a, ki modèl nou? Imajine w, w ap fè yon videyo, w ap pale de sosyal, w ap pale de bagay ki bon, ou pa jwenn moun ki renmen w. Kite w jwenn yon videyo, w ap pale de Exervilaire, w ap pale de Antoine Dupré, w ap pale de yon seri de gwo moun ki te konn ekri, k ap pale de istwa peyi Dayiti. Ou pap jwenn moun ki renmen l. Men kite w jwenn ou fè yon videyo kote w ap pale de Tony Mix k ap di betiz, k ap fè chawa, w ap pale de Blondedy k ap mache toutouni, w ap pale de Florence ki pran fif yo ki gaye nan tout peyi a, w ap tèlman jwenn like, w ap tèlman jwenn moun ki abòne ansanm avèk ou, ki kontan, ki patisipe nan videyo yo. Ou pap gen kote pou w mete l. Men jodi a depi w fè yon videyo w ap pale de Exervilaire, w ap pale de Antoine Dupré, w ap pale de yon seri de gran ki te ekri, ou pa gen dwa jwenn moun ki ladan l. Mezanmi m ap mande w menm mesye jounalis, nou menm direktè dopinyon, ou menm ki fè emisyon mizikal tou, Si jenès la rive nan moman sa, se fòt ou. Si jenès la rive nan nivo sa, se fòt ou. M ap mande nou ba yon ti, ba yon ti plas plis pou lekti, ba yon ti plas plis nan lontan mwen sonje lè m te timoun te gen yon seri de emisyon konkou ou te ka ale, konkou nan lekòl, lè w lekòl, konkou entèl, lekòl mè, kwaza, frè, aprè kiyès ki ka chanpyon. Jodi a, tout sa ki genyen se moun k ap kale dèyè, mete bout pantalon, moun w ap swiv pwogram tout kote, lekòl, oubyen ou tande moun nan di w li nan krèy. Se sa k ap pale. Mwen ta swete ou menm k ap koute m, ou menm ki konn swiv mwen, silvouplè apati de jodi a, bay liv ou plis enpòtans ke krèy. Bay liv ou plis enpòtans ke tout sa ki pa bon. N ap di w mèsi, mèsi dèske w t ap gade videyo a. Nou gen pou nou tounen avèk yon nouvèl videyo. Mèsi, babay, a la pwochèn. Pataje pou nou.